J'ai l'impression que vous êtes sur la lune. Paske m kwè nou presize sa tou resamman, nan 3 premye moun ke n arete yo, le téléphone portable de l'ancien bâtonnier a été retrouvé entre leurs mains. Donk se hier que nous avons appréhendé le nommé Vilpique Dunès. Men ki rapò sa gen avèk telefòn nan? Komisè, konbyen avi de rechèch ou emèt? Gen non moun nan. Le mandat doit être écrit en créole et en français. Li pa di ou non. Fò l gon motif. Fò m ekri non moun nan, mwen fò m siyen l, fò l sele, e fòk m gon tèks de lwa ki prevwa fè k enkrimine a. Donk, vous voyez les motifs. Vous voyez les motifs. E sa. Men m pa wè l, m pa wè l, m pa wè l e m pa t ap fè l konfyans tou, komisè. Komisè, komisè, dènye kesyon. Tande, nou tande plizyè moun deja. Moun nou tande jiska prezan. Dosye. Bon, la, w ap mande m fè de revelasyon ke m pa ka fè pou l. Paske m te di w ke n ap eksplwate tout pis. M pa prale endekse tèl ou tèl sektè, men mwen di w ke gen de moun, pa egzanp, Vilpique Dunès sa a ke nou arete a, se youn nan eleman kle nan dosye a. E se sa k fè m te fè tou sa k depann de mwen pou ke m arete l. M ap raple tou ke se yon moun, depi lè yo, li okouran ke batonye a mouri, nou arete Mackender Fils-Aimé, Vilpique Dunès se quelqu'un qui était en fuite. Donk nou envite l dcpj, li pa t prezante sou pretèks qu'il était malade. Donk nou fè tou sa k depann de nou, nou apreyande l. Et je précise que Black, qui a été exécuté le lendemain de l'assassinat de Maître Dorval, se te youn nan bra ame misye. E fò nou konnen les conditions dans lesquelles Black a été exécuté. Komisè, nou aprann ke gen youn nan 3 moun ke nou arete avan sa yo. Jij denstriksyon an ka bay komisyon rogatwa a dcpj. E kounye a la, gen de moun ke m ka enkilpe. Paske le juge d'instruction ke m pral defere dosye a ba li, ebyen, il pourra inculper toute personne qu'il soupçonne avoir participé comme complice ou auteur à la commission de l'infraction, parce qu'il est saisi in rem et non in personam. Sa vle di ke menm lè se ta m ap voye dosye a avèk moun ke m jwenn yo, men li menm nan kad ankèt la, li kab enkilpe nenpòt lòt moun ke l estime k ta kab enplike. Paske il n'est pas saisi in personam, c'est sur les faits qu'il est saisi. Ok, CG, n ap fini. Èske jiska prezan ou santi w konfòtab? Ankèt la ap vanse? Dènye kesyon, dènye kesyon. Merci beaucoup. Relative à l'assassinat de Maître Monferrier Dorval, pour une fois, le système judiciaire haïtien est mis à l'épreuve et doit mettre tout en œuvre pour que lumière soit faite autour de ce crime. Nous avons recueilli des témoignages qui nous ont permis de mettre la main au collet du nommé Vilpique Dunès dans l'après-midi du jeudi 10 décembre 2020 à Delmas 75. Cette arrestation constitue un pas très important pour l'avancement de l'enquête dans la mesure où nous disposons des éléments d'information qui nous permettent de réaliser qu'il serait impliqué dans l'assassinat de Maître Monferrier Dorval. Et d'autres individus sont activement recherchés par la police. N ap presize ke gon lòt eleman ki trè enpòtan nan kad ankèt la. Se le nommé Alex alyas Black, ki se youn nan bra ame Vilpique Dunès, ki ta youn tou nan otè oubyen prezime otè materyèl asasina Mèt Dorval la, ebyen nou aprann ke le nommé Alex alyas Black a été exécuté le lendemain de l'assassinat de Maître Dorval, soit le 29 août 2020, vers les 8 heures du soir et du côté de Juvena dans une boutique. Et c'est sûr et certain que, kòm se te youn nan bra ame Vilpique Dunès, ebyen, n ap tande l nan nivo dcpj e pou nou kapab eliside. les circonstances dans lesquelles Alex alias Blacks ta tonbe alò ke nou di ke se ta youn nan otè materyèl asasina Mèt Dorval la. Antouka, youn nan prezime. Et en ce qui a trait aux actes de violence perpétrés au niveau des écoles publiques et privées, nous constatons que des individus mal intentionnés s'amusent à violer l'enceinte des établissements scolaires, pardon, en vue de les vandaliser, de brutaliser les élèves et même d'attenter à leur vie. Nous leur rappelons que ces faits sont prévus et punis par la loi et que le parquet mettra l'action publique en mouvement contre tous ces délinquants. Merci. Donc, j'attends vos questions. Question. Efektivman apreyande mesye Vilpique Dunès, men alò pou le moman n ap odisyone li o nivo de la dcpj. Donk se sur et certain ke gen des enfòmasyon ke l ap bay e li te gen dwa ap travay yon kote, donk se li ka va genyen pou l konfime si wi ou non li t ap travay la. Men kèlkeswa kote l t ap travay, menm si l t ap travay nan syèl n ap arete l. Donk se sa m te vle nou konnen. Donk nan kad ankèt sa a, pa gen pèsonn ke n ap pwoteje e pa gen pèsonn ke n ap epanye. Et en ce qui a trait aux mandats d'amener qui ont été émis à l'encontre de Josué Mérilien et Jeanty Manis, bon, m panse ke nou sot nan yon peryòd peyi lòk, answit yon peryòd kovid 19 ki fè ke lekòl la li pratikman paralize pandan tout ane a, ane eskolè la. Donk, kèlkeswa moun gen dwa fè pase revandikasyon yo, men fòk ou fè li selon les formes prévues par la loi. Otomatikman ke w rantre nan komèt des actes de vandalisme, ou rantre nan tire sou elèv lekòl, ou rantre nan atake elèv lekòl, donk la ou vin pa manifestan ankò, nou konsidere w purement et simplement kòm moun k ap fè dezòd, pour ne pas dire des délinquants. E gen de moun que la clameur publique dénonçait comme étant les auteurs de ces actes de vandalisme. C'est la clameur publique qui dénonce. Dakò, mèsi. Sa vle di, an klè, se konfime gen manda dèyè moun sa yo. Légal. Quel est le motif légal? Vous n'avez pas vu? Non, men ou di ke w sou rezo sosyo. Non, se ou pou di. Non, men atansyon. Donk, manda a, depi n emèt li, nesesèman, fòk gon motif. Fòk gon motif. Komisè, ou konnen nou pa Fòk moun nan komèt yon enfraksyon. Monsieur le commissaire Joël, l'important pour nous de savoir, est-ce que c'est confirmé des mandats de vandalisme qui ont été perpétrés au niveau de la capitale, gen de moun ke nou klèman idantifye e nou emèt manda damne kont yo. Wi. Kiyès yo ye? Donk, sa w di la a, mwen konfime ke nou emèt manda damne kont e Youri, e Merilien, e Jeanty Manin. Donk, sou baz klamè piblik, se sa se. Baz klamè piblik e komisè. Ok, Très apaisé. Je n'ai pas invité Ti Youri à se présenter au parquet. M pa mande l pou l vin la. J'ai émis un mandat d'amener à son encontre qui a été remis à la police pour exécution. Donk, mentnan w di m ke l te vini, m pa t la. Si m te la e ke m emèt yon manda damne kont yon moun, m te kab tou kenbe l. Mentnan, il s'amène, se sa l di, men m ap tou presize tou ke m pa t la, e ke l pa gen pou l vin jwenn mwen. Mwen mande lapolis pou mennen l ban mwen. Donk se sa pou konnen kòm jounalis. Donk se a la police de prendre ses responsabilités. Komisè, bon, yon lòt bagay m vle. Laprès! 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 E nou pa bezwen zam non! Nou pa bezwen zam! Defann nou bezwen, nou pa bezwen zam! Gade, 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 gade! Jovenel masisi, ou konprann? Bann vòlè!